Hello? Good after night. Oh, sa k ap fèt? Kote w ye la? Ou sou paj mwen an? W ap vibe? Ou pa wè bouton subscribe la? Anba wi, gade anba, anba videyo a, w ap wè yon bouton wouj ki make subscribe. Si se an fransè w ap tcheke l, w ap wè l abonner. Peze sou li epi w ap wè yon peti klòch ki moute. Klòch yo sanble klòch katedral, legliz katedral yo. Peze sa k make tout la. Epi depi m poste yon videyo ou pa ka pa jwenn li menm. Ok? Mèsi wi pou grenn subscriber a. Èske w te konnen? Bagay petèt ou te konnen, men ou pa t janm reyalize ki efè yo te ka fè nan vi w. Tout moun k ap viv wè vi a nan diferant ang, diferant koulè, diferant chemen. Genyen ki wè lavi a bèl, konsa tou genyen ki wè l lèd. Depan de jan y ap viv. Genyen ki wè l fasil, konsa tou genyen ki wè l difisil. Nan mitan vi a, lè n pran bon sans li, nou wè li bati nan sans kontrè. Premyèman, nou wè gen Bondye epi gen Satan. Gen pozitif, gen negatif. Gen jwa, gen pèn, gen rich, gen pòv, gen limyè, gen fènwa, pou n pa site tout lòt yo. Pafwa gen chwa nou fè ki pa menm an rapò ak mo sa yo. Èske w te konnen gen bagay k ap nwi lavi w se akoz de chwa ou te fè a? Èske w te konnen si w te pran desten w an men gen anpil bagay pozitif ki t ap vin sou wout ou? Èske w te konnen gen jan de zanmi ou fè se tèt ou ou antere tou vivan? Èske w te konnen si w te koute konsèy pozitif lòt moun ba ou, ou te ka wè lavi a pi bèl devan w? Èske w te konnen si w te fon ekate rezo sosyo yo, ou pa t rete nan bouyi zen, ou te chèche yon ou te fè, vi w t ap ka pi miyò? Èske w te konnen si w pa t nan vann kò w danse tou teni sou rezo sosyo yo, ou te ka jwenn yon bon moun pou w te fè vi w deja? Èske w te konnen gen de konsèy zanmi ba w se pou kraze relasyon w k ap byen mache paske yo pa ka jwenn yon bon moun tankou pa w la? Èske w te konnen si w te aplike family first nan relasyon w lan, si w te pran moun ki bò kote w la kòm pi bon zanmi w, ou t ap wè lavi a gen plis sans? Èske w te konnen respè w ak diyite w se pi gwo zam ki egziste? Èske w te konnen depi w nan bay manti, depi w nan fè konplo pou detwi lavi moun, otomatikman ou se yon Jovenel Moïse? Èske w te konnen lè w di w renmen Bondye epi rayi moun, pale moun mal, pale sa w pa wè sou do moun, se de mèt w ap sèvi alafwa? Èske w te konnen premye moun ki merite depi se lanmou ak respè ki egziste sou latè se manman w? Èske w te konnen diskisyon, pale anpil pa ka pote okenn solisyon nan fwaye ni nan nenpòt lòt bagay? Èske w te konnen gen nan yon twou ego ou tonbe, si w te koute konsèy ou pa t ap tonbe ladan? Èske w te konnen premye erè ou te fè a, si w te aprann de li, nan sa ou ye jodi a ou pa t ap janm ladan l? Èske w te konnen pi bon zanmi w lan, sa w fè plis konfyans lan, sa w konn rakonte tout ti koze w la kapab pi gwo edmi w demen? Èske w te konnen ou menm ki malere, k ap mal viv, k ap plenyen tout jounen, pandansetan ou gen sante, ou gen jwa nan kè w la, gen moun rich ki bezwen ti moso sante yo pa ka jwenn? Èske w te konnen moun w ap meprize a, w ap fè pase mizè a, se li ki te ka ede w demen? Èske w te konnen mond sa n ap viv jounen jodi a, se yon mond ki byen sètòp pou detwi jenès yo? Èske w te konnen. Si w pran levanjil oserye, ou pa t ap nan fè bagay ki sal, ou pa t nan kase pòch fidèl, ou pa t nan kraze legliz, ou te kolabore ap lòt yo, ou t ap ka kanpe pale ak whatever moun ou vle de Bondye. Èske ou te konnen kowonaviris la se tankou yon movèzespri li ye? L ap rantre sou ou ou p ap konnen, li atake moun ki fè l plezi. Èske w te konnen plan ou fè pou detwi yon lòt la li ka vire kont ou? Èske w te konnen gen de abiman ou fè otomatikman ou moutre lòt moun ke ou se yon Jezabèl? Èske w te konnen pa gen anyen nan mond sa ke Satan pa foure zago l ladan l? Èske w te konnen nenpòt bagay ou fè nan fènwa, an kachèt, pral parèt nan limyè devan je tout moun? Èske w te konnen gen moun legliz, lang yo pi long pase Highway I-95, I-75? Èske w te konnen pwòp pitit w ap renye, maltrete pou yon vagabon, yon vagabòn nan, se yo ki te ka leve w atè a demen? Èske w te konnen ou menm k ap koute sa m ap di la yo, gen anpil nan yo ou pa aplike, gen anpil nan yo ki rive w deja, e gen anpil nan yo ki tounen yon rivyè pou ou w ap naje? Èske w te konnen si w te bay Bondye premye plas nan lavi w, bagay yo te ka pi miyò pou ou deja? Èske w te konnen menm anndan legliz konnya gen koripsyon? Èske w te konnen mwen menm k ap prezante tout chema, trase kata èske w te konnen sa a, m ap viv anpil de yo, se testaman m ap rakonte? Ebyen, ann tou fè l avè m! Ale sou chanèl la, subscribe, abòne. Tomat vèt, rete, sa w ap tann toujou? Al abòne!